Nou tèlman mechan, paske mwen di mwen gen 24 an, e wi mwen gen 24 an, li pa yon nouvote pou nou. Moun ki abitye wè m depi an 2019, 2020, nou ap konnen ke mwen fèt an 2000, espesyalman 31 desanm. Donk, se lè mwa a rive, laj la ap chanje, se konsa mwen konnen l, ok. E mwen ba nou anpil ti detay pou mwen pwouve ke mwen pa vini pou mwen bay manti. Natirèlman, mwen se jan de moun ki pa janm vin foule, vin bay manti sou rezo an. Ok, so nou pa Bondye. Si nou te Bondye, nou kapab te chanje sou laj nou, bay souf lavi an. M panse ke nou menm Ayisyen nou ta deja fè twòp. Ok, mwen menm pèsonèlman, mwen santi m byen. Ok, mwen santi m byen. Sèl sa m ap gen pou mwen fè lè m fin jere kèk bagay, paske nan moman an la, m pa kwè pou tout pwoblèm mwen genyen, m ap eseye soti tèt mwen, m ap pran strès ensekirite, e answit pou nou ap vin ban m strès, swadizan ke nou lib pou nou di sa nou vle anba videyo m. Okontrè, m ap eseye jere sa, kòmantè ki pa fè m plezi, m ap bloke nou, e an menm tan tou, si m wè tout moun ap debòde, lè m poste yon videyo, s'il le faut pou mwen dezaktive kòmantè yo, m ap fè l. Paske nan tout sans, menm ke ou se moun ki pi vag nan mond lan, gen yon fason yon moun ap pale, kanmenm l ap afekte w. Sa vle di, an nou eseye sispann avèk mantalite sa nou gen an. Nou fè eksperyans viv nan peyi etranje. Konbyen nan nou ki ap viv nan yon gran peyi ki wè devlopman lòt jèn? Se pa sèlman mwen menm. Egzanp de Bouboulin, egzanp de Black, egzanp de yon pakèt lòt moun ki sou TikTok lan, ki enfliyan pou laj yo. Gade Aby ki pral gen 17 an, devlopman kòporèl li bay yon timoun ki deja majè, ki deja nan ventèn. So, mwen konnen ke pou 24 an m nan, mwen fè 30, mwen fè 35, ki pa yon pwoblèm pou mwen. E mwen garanti nou se paske mwen vrèman e neglije tèt mwen tou nan moman an, mwen vrèman gen bagay ke m ap jere. Men m garanti nou lè ke m fin stab nan diferan pwen, m ap fè yon glow up total, m ap gentan pou m manje mye, pou m fè dyèt, pou m fè tout sa ki ap bon pou sante mwen, pou fizik mwen. M se jan de moun ki eklere, m konn tout sa k bèl, m konn tout sa k bon, e mwen fonksyone avèk moun ki eklere. E malgre w wè gwosè mwen ye an, fizik mwen ye an, okontrè, mwen gen yon konfyans absoli lakay mwen, ok? So, nan moman an la, m bezwen yon sèl bagay lakay nou. Nou konnen se zong mwen konn fè, nou konnen se penyen mwen konn penyen. Silvouplè, fason ke nou ka sipòte m nan, sipòte m ladann, pa dekouraje m plis ke jan m dekouraje an. Mwen gentan gen yon strès enòm ke mwen ap dijere. Deja, viv an Ayiti se pa fasil, e eseye jere yon popilasyon ki bèt, ki sòt, se pa fasil osi. Okontrè, li pi mal ke viv an Ayiti. Ok? So, an nou sispann. Nou pa menm tip, m pa menm tip lan, paske enèji mwen pa balanse pou sa n ap eseye fè an, ok? Antouka, si nou bezwen sipòte m, biznis lan se Dèlma 33, nou konn adrès lan, e nimewo an se 39 90 24 73, pou moun ki bezwen penyen, fè zong, eksetera.